ne se prosternera pas et n'adorera pas sera jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. C'est pourquoi, au moment où tous les peuples entendirent le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du pal, du psalterion et de toutes sortes d'instruments de musique, tous les peuples, toutes les nations, les hommes de toutes langues se prosternaient et adoraient la statue d'or qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Ok. Ann kanpe la pandan n twò long. Ke Dye vous bénisse. Amen. Frè m, sè m yo, dans le Seigneur Jésus-Christ, m kwè ke nou konprann lekti an. Si nou ta chwazi yon sijè nou te kapab bay, nou ta di ke piga nou janm desann tèt nou devan estati. Kisa m di maten an la? Piga nou janm desann tèt nou devan estati. Menm si estati an te gen lò sou li, pa desann tèt nou. Èske nou kwè sa? Èske nou kwè nou p ap janm desann tèt nou devan estati? Nou kwè sa? Dakò. Ebyen, mes chers frères et sœurs dans le Seigneur Jésus-Christ, Labib nou di ke te genyen twa jèn Ebre. Twa jèn Ebre sa yo, se te Mechak, Sadrak, Abèdnego. Hommes de bien. Twa jèn mesye sa yo t ap sèvi Bondye fidèl. Yo t ap sèvi Bondye dwat. Yo t ap sèvi Bondye, yo te bliye tèt yo pou yo te sèvi Bondye maten an. Yo pa t dakò desann pou yon djòb. Yo pa t dakò desann pou yon asyèt manje. Yo pa t dakò desann pou lajan, men yo te dakò mouri pou yo te fè Bondye plezi. Konbyen moun ki dakò pou mouri pou Bondye maten an? Èske nou prè pou n mouri pou Bondye? Èske nou dakò nenpòt sa k rive nou pou Bondye n ap dakò l? Apa nou pa di amèn? Èske nou dakò menm si yo ta rale zam sou nou, nou p ap di aba Jezi? Alelouya wi! Amèn! M wè legliz la frèt wi, m pral reveye nou. Fò m di nou ke 3 jèn Ebre sa yo, yo te dakò mouri paske gon kote, gon kote yo te vle rive. E pou yo te rive, fòk yo te fè de sakrifis. E ki sakrifis li ye? Yo te dakò ofri kò yo. Yo te dakò ofri lavi yo an sakrifis e pou yo te kapab monte avèk Jezi Kris maten an. Maten an, timoun yo, èske nan nou menm maten an, èske gen yon Mechak, Sadrak, Abèdnego? Èske nan mitan legliz lan la a, gen yon Mechak, Sadrak, Abèdnego maten an? Èske nan mitan legliz lan la ke si Dye ta vin kounya, èske l ap jwenn yon Mechak, Sadrak, Abèdnego? An verite m ap di w sa maten an, Leseyè kapab jwenn yon Mechak, Sadrak, Abèdnego, e pa vre? Se pa tout moun non k ap trayi Jezi. Se pa tout moun non k ap desann Jezi. E pa vre? Se pa tout moun k ap desann Jezi. N ap jwenn yon Mechak, Sadrak, Abèdnego maten an. Yo te dakò mouri. Yo te dakò pou yo te pann yo. Yo te dakò yo t lage yo nan founèz adant lan paske yo te vle fè volonte Bondye fidèlman. Maten an, konbyen nan nou ki vle fè bon, ki vle fè volonte Bondye fidèlman maten an? Konbyen nan nou ki vle sèvi Bondye dwat? Konbyen nan nou ki dwe bliye tèt nou pou n mache ak Jezi maten an? Èske nou dakò fè l konsa? Ou konnen sa m ap di w? Sa m pral di an trè fò. Gen moun pitit yo malad yo gentan desann Bondye wi. Gen moun pou yon djòb yo desann Bondye wi. Bondye beni w wi legliz la. Pitit yo malad yo desann Bondye wi. Oh oh! Yo gentan kay gangan lontan wi. Hein? Ou wè Mechak Sadrak Abèdnego, yo te dakò mouri wi. Yo pa t.